travay? Ki pwoblèm ou? E pou w ap ouvè kò w konsa nan travay moun yo? Oubyen bòs la di m depi m fè travay mwen m ka tande. Men ou pa ka ouvè kò w konsa. Ou pa konn anyen pou fè la a? Ok, Jacques, prese vit, clean la. Clean tande, clean. Jacob. Jacob. Wè, wè. Bon, sa w gen nan kò w, wè. Kon bòs la vini, m ap pote dlo. Ok. Jacob. M ka poze w yon ti kesyon? Gade, ou mèt pale, m ap tann ou. Kouman w te fè antre isi menm? Kòman m te fè antre isit la? M antre isit jan tout moun antre. Jacob, jan tout moun antre, mwen menm, se nan avyon m te vini. Anlè m pase. Ou menm, an m gade m wè. Gade. Ou sanble avèk moun ki pran ti bato, se sa. Ti bato! Wè, lè bòs la vini, m ap pote plent pou ou. Ah, ti bato, monchè, relax. Ou gen travay pa w pou fè, ou kite travay pa w epi w ap vin nwi m la. Ti bato! Ou gentan pè, tande! Dakò. Kisa w gen w ap nwi m konsa? Sa w gen? Ou gon vè k ap mòde w piti. Ok. Jacob. Ki pwoblèm ou? M p ap rele w ti bato ankò. Enben ok, nou kite sa. Jacob. Ayay, kisa, oh, kisa, kisa, kisa? An misye lobot pito. Ti bato. Wè, lè bòs la vini m ap pote plent li. Pa gen pwoblèm. Cheri, ou poko al dòmi? Ou mèt al dòmi, m pa dòmi. Dòmi non cheri. Se pa dòmi ou di ou bezwen al dòmi? Al kouche w dòmi! Oh! Cheri, m pa renmen lè w pale avè m konsa ditou. Kisa m fè w? Kèt mesye. Marie, sa fè plis ke 6 an nou marye. Tout moun ap fè pitit. Ou menm, se kale pwostò w, fè chèlbè deyò a, fè seksi, al legliz maten, midi, swa. Epi, ou refize fè timoun. Kounye a ou vin al dòmi. Dat n ap boule bwa epi n pa janm fè chabon. Ah, mèt al dòmi, m pa renmen dòmi. Cheri, poukisa w ap fè m sa? Se pa fòt mwen. M ta renmen gen yon timoun tou. E se Bondye ki bay timoun. Chak lè w pale avè m konsa, se yon kout kouto w ban mwen. Mari, degaje w ban m timoun, met fanm sou ou ban m timoun. Ah. Epi tou, koute, si m mouri la, m pa gen timoun non ki pou jwi byen yo. Se ou sèlman k pral manje tout byen m yo. Ou t ap ri m nèt. Met fanm sou ou ban m timoun, epi tout pale anpil lan fini. Seyè, m pa konn sa pou m fè ankò. Ay. Ya. Alo. Hey. Sa va? Ou konnen. Hello. Hello, Dato. Comment ça va? Très bien. Ok. Bon, nou tout egzamen n te refè yo, nou gen tout rezilta yo la. Men jiskaprezan, nou pa gen anyen ki pi pozitif k avan non. So nou fè tout patoloji, tout rezilta jinekoloji, se menm bagay yo. So, pwoblèm ke w genyen an, se ke nan ovil yo, nou genyen jèm nan pou fè pitit lan. Sa k rive, gen yon bagay li manke, bagay ki bay enèji an ka pèmèt li siviv lan, alò ze pa w yo pa genyen l. Sa vin rann ke menm lè spèm nan ta va rankontre avè l, letan pou l pran 4 jou pou l ta va rive anndan matris lan, ebyen lavi pa l gentan fini paske l pa gen ase enèji. Nou konnen syantifikman pa gen okenn mwayen ditou pou ta va fè pitit akoz de pwoblèm sa a. Syantifikman gen anpil rechèch k ap fèt sou sa, men poko gen okenn garanti, poko gen okenn moun ki reyisi jwenn yon solisyon a sa. Non, doktè. Pa gen anyen ki enposib avèk Bondye, doktè. Mwen konnen lasyans di li enposib. Men mwen kwè avèk Bondye tout bagay posib. Menm Bondye ki te fè Sara fè pitit lan, se menm Bondye sa mwen kwè nan li menm tou. M pa kwè nan lasyans vre. Doktè m ap pase anpil mizè avèk mari mwen k ap ban m pwoblèm m pa ka fè pitit. Gen anpil pwoblèm avèk mari m. M ap toujou kenbe lafwa mwen. M konnen Bondye kapab fè yon mirak pou mwen. Menm Bondye sa kapab, doktè. Se byen regretab, men pa gen anyen syantifikman ke nou ka fè pou sa. Doktè avèk lasyans wi l kapab enposib men avèk Bondye mwen kwè tout bagay posib. Tout sa ki enposib a lasyans. Tout moun k ap fè rechèch pou ede moun ki nan kondisyon w pa gen okenn mwayen pou ka ede yo ok so ou ka kwè nan Bondye w men lasyans pa m nan di m pa gen okenn mwayen pou fè pitit. Antouka doktè m ap toujou kenbe lafwa mwen. M ap kwè Bondye kapab fè yon mirak pou mwen. Eben, gen lafwa nan Bondye. Syantifikman pa gen anyen k ka fèt. Mèsi, doktè. Eben, a la pwochèn. Orevwa, doktè. Orevwa. Se enkwayab. Lasyans di moun nan pa ka fè pitit, moun nan kole nan Bondye, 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 men tout prèv yo la. Tout prèv yo la. Patoloji, jinekoloji, tout bagay nèt. Moun nan di w, Bondye ap fè l fè pitit, Bondye ap fè l fè pitit. Eben, fè m wè w fè pitit. Kòman w ye? Ah, pa bon, bagay yo pa bon. Kòman fè bagay yo pa bon? Ah, jiska mentnan, boule bwa epi pa gen chabon. Ah, m dekouraje, m pèdi lafwa. Dekouraje, ou gen 6 an, ou bezwen yon timoun, ou pa ka jwenn timoun, m bouke sista, m pa kapab ankò. Ou pa priye, ou pa al legliz? Ah, m pa al legliz ankò. M pa al legliz, ah, m pase yon tan pèdi. Tout lòt koup yo gen timoun, sof mwen menm ki pa ka gen pitit. Si Bondye te gen plan pou mwen, li t ap gentan ban m pitit. Paske li bay tout lòt koup yo pitit sof mwen li pa bay pitit. Aprè 6 an, ou deja wè Bondye pa renmen fòm tèt mwen. Ah non, non. Bagay konsa non. Legliz, lapriyè. Ah m bouke, m priye twòp. M al legliz twòp souvan. Bon m boule twòp gaz, twòp kilomèt, twòp machin, twòp monte desann, twòp tan pèdi. Aprè 6 an pou pa ka gen timoun. Li pa fè sans. Si sa pa fè sans. Ay si Bondye te renmen fòm tèt mwen tout bon li tap banm timoun pase li bay tout lòt moun yo timoun e mwen menm sam ye la m paka ap rete m pral legliz ap pèdi tan boule gaz epi pou yon Bondye ki pa renmen m pa renmen bagay konsa nan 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 negatif. Antouka sista mwen map diw mèsi dèske ou lojem lakay ou paske chak fwa m gen ti pwoblèm yo ou toujou ouvri pòt kay ou pou mwen m vrèman apresye sa m renmen sa. Ou konnen kay mwen se kay ou, se gran sè m ou ye, m pa ka kite w nan lari pou w ap mache, dòmi kay moun, donk tout sa w bezwen m la pou ou. Non, m konprann, lè yo di lè w gen yon fanmi, yon vye fanmi, fò w pa maltrete li, se kounye a m konprann sa, paske si w pa t la, m te kapab nan monte desann, swa m nan otèl, swa m nan kay moun k ap fè m malonèt, erezman vye sè m nan te la. M renmen w sista. Men mwen tou. Gad jan lavi bèl mesye. Bagay bèl madanm nan map byen viv. Baby, lavi a tap pi bèl si w te kite manman penbèch ou a. Cheri, poze, tout bagay sou kontwòl. Pa bezwen panike. Ti Will kite kay la Seyè paske m pa ka ba l on timoun. Tiwoul gentan gen depase 6 mwa depi l kite kay la. Ah. Kiyès sa Ras? Vèmin nan wi k ap rele m la. Ou pa ka kite vye fanm sa ki pap itil ou anyen an k ap oh! Cheri, koko, pasyans, m di w tann mwen. Ah bon? Men poukisa m oblije tann toujou? Fò w konnen mwen menm avèk bebe a nou bezwen w plis ke vye fanm sa a. Ok baby, koute. Rezon ki fè m di w ret tann mwen, se paske mwen menm ak madanm nan gon kòb ke nou sere nan bank depi 3 zan. Si m pete kouri mwen tire kòb sa kounye a la, m ap pèdi ni sak, ni krab. Donk, lè m di w tann mwen an, se kòb sa m pa vle pèdi wi. Se paske m pa vle fè move kou, m vle pou nou fè yon bon pati epi nou jete nou. Ou wè? Anyways, papi, you know I cannot live without you. Oh, so sweet. Oh. I love you. Seyè mwen pa kapab. Mwen konnen pa gen anyen ki enposib a ou menm. Mwen konnen menm jan ou te fè pou Ana ou kapab fèl pou mwen tou Seyè. Tanpri, tanpri fè yon mirak nan zantray mwen. I love you. Se mwen. Pou Will ap banboche nan lari an ap chèche pitit lòt kote. Tanpri, tanpri Seyè, aie pitié de moi. Bon baby, sa w parèt tris konsa a? Cheri, pwoblèm, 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 pwoblèm! Ki pwoblèm ou genyen konsa a? Ok. Imajine w, mwen p ap travay. Mwen razè. Bon menm manje m pa gen lakay la non bebe. Ah cheri, pa fatige w de sa. Ah. Ou konnen mwen la pou ou. Pa vre? Yeah, I know. Bon, cheri, anyway, sa ou gen pou peye pou mwa sa? Well, ou konnen. Machin nan, fò l peye. Bon, chanm kay lan tou, l poko peye. Avèk kèk ti shopping, bagay sa yo, ou konnen. Ah, bon, cheri, pou sa w ap bay tèt ou pwoblèm nan? Cheri, m ka peye sa yo pou ou. Bon, Chanm kay la, bil machin nan m ka peye l pou ou cheri. Pou mwen sa pa anyen. Tout bon cheri? Ya m ka jere ti sa. W ap peye l? Of course cheri m ap peye l pou ou. Cheri mèsi cheri mil mèsi cheri. Oh baby. Ok cheri m ap tou di w sa. M sèmante devan Bondye e devan ou menm tou. Pa gen dwa janm gon lòt fanm deyò. Ou menm sèlman. Se vre cheri. E menm si ou wè lòt vye fanm deyò t ap try pou ap get to know, ou pa bezwen enkyete w cheri. Ou menm sèlman. M ta swete sa. Ah, ou genlè pa kwè. M kwè w wi cheri, but m konnen. Epi dayè, gon bagay ou pa konprann. Ou wè de sa yo, yo pete. Ou menm sèlman ou ka. Cheri m konprann, ou renmen m, but ou pa bezwen banm sa kenbe. It's ok. Ah, yeah, ou pa kwè m, right? Men cheri, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale cheri. Ann ale, ann ale. Oh. Ann ale. Gad yon fanm Bondye ban mwen mesye. Wouh! Cheri, manje a poko fèt toujou? Ah cheri, ou wè se lòt bagay mwen t ap fè. Chèche yon bagay ou manje toujou. Ok. M ap bwè yon ti ji oubyen yon ti dlo. That's ok baby. Sè Jos kòman w ye? Bonswa frè Jacob, kijan w ye? Mwen trè byen wi. Pase jounen w? Ok m trè byen wi. Frè Joe kòman w ye? Kote kòb kay la? Ah cheri, li apèn antre. Cheri pran ti pasyans pou li. Jacob kilè w panse w ka jwenn lajan kay la pou ba li? Bon, e. M pa, gade, m pa konn ki lang w ap pale la a. Se lajan kay la m di w pou peye m. Ah cheri, jis pran yon ti pasyans pou li. Jacob, jis kilè w panse ou ka jwenn lajan an? Bon, e. Nan yon semèn k ap antre a, m ap tcheke yon moun epi m kapab jwenn li pou ou. Ou di m nan semèn k ap antre a, right? Wi. Si w pa jwenn li, ou mèt degaje w chache yon lòt kote. Paske e pa vòlè m t al vòlè pou m achte kay sa a. Jacob, ou si w ap jwenn lajan pou ba li lòt semèn? Wi, wi. Ebyen, cheri, ou tande sa l di w la? Ok, ok. Pran ti pasyans. Ok. Gade, se li menm k ap fè dlo bil lwa a monte konsa a wi. Li dwe m li pa ka peye m. Hey. Baby, gad jan pitit la sanble avè w. Gad jan l renmen w. Gad jan baby a sanble avè w. Hey, Kami. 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 Alo, koukou, koukou. Gad jan ti pitit sanble a papa l. Gad jan ti pitit sanble a papa l. Gad jan ti pitit sanble a papa l. Ay! Hey! Hey! Oh! My. Ou konn depi kilè m bezwen w bebe chè? Se depi 6 an m ap tann yon timoun. Epi w wè madanm nan rete la, li pa ka ban m timoun nan menm. Se rezon sa ki fè ke ou wè, tout sa w mande m, m ap fè l pou ou. Cheri, m pa renmen lè w pale de vye fanm sa menm. Ok cheri. Pale de nou an pito. Ok cheri, ok. Pa gen pwoblèm non cheri. Oh baby. Toujou nan televizyon. Ah ou konnen fò fè ti nouvèl nou tou. Cheri. Wi wi. Cheri, gad jan pitit la sanble avè w. Nou gen menm bouch, menm nen, menm zòrèy, epi menm fòm tèt. Ah! Ou gen anpil lajan pou ban m pou bebe a. Ah lajan se jan cheri, m ap bè w a kòb. Paske w konn pou ki rezon? Ou wè bebe sa a, se depi sizan m ap tann yon timoun. Madanm nan pa ka ban m timoun. Cheri m rayi lè w ap pale m de fanm sa. Cheri, èske w renmen m? Èske m renmen w? Ah cheri, gade kesyon w ap poze. Bon ou konnen m fou pou ou. Ok, pa peye l. Men, ou konnen m fèt fè pitit la, m konnen w ap peye bil vye fanm sa. Men m t ap mande w si w te ka fè yon lòt djòb, paske m gen 3 mwa depi m pa peye kay la. Machin nan yo prèske vin rale li. M plis bezwen plis help. Ou pa ka fè yon lòt djòb? Ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w 6000 dola kenbe. An atandan ke ou aranje w pandan 3 mwa epi apre sa w a repran travay. M kwè ke 6000 dola bon cheri. Oh cheri sa fè m renmen w pi plis toujou. Hey! Ann di sa tou. Se pa nenpòt ki djaz non gen lanmò la. Hey! Sa son sistèm band wi gen lanmò la pitit. Ooh! Menm madan marye w la pa ka parèt devan sa. Pa gen manti nan sa. Manti m fè? Cheri, ou tèlman anfòm, ou tèlman min, menm madan Obama pa ka rive nan pwent pye w. Oh baby come on, let's go. Bizou, bizou. Fè ba, fè ba, fè ba. Pa, papa. Lè manman w vini, manman w avè w. Byen fre, byen bèl. M pral benyen w. Ok, ou sal pantalon papa. Waw. Ale. Pral benyen w. Pral ba w yon bon douch. Pral fre. Ale di papa. Papa, fè bizou. Fè bizou. Ale, gade papa. Ale di papa. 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 Hey! Konsa menm cheri, pa menm yon ti bo. Fò nou sispann bagay sa, m pa kapab ankò. Ah cheri, sa w gen la? Cheri, kite m pran tan m pou m dekri w kòman w bèl pase lakansyèl. Nadia, franchman, ou se yon mèvèy devan Pè Etènèl. Ou tèlman bèl, Nadia, menm zanj Gabriyèl ka di ke ou pli bèl pase tout lòt anj ki egziste. Tande, cheri. Nadia, cheri. Lè w souri, li natirèl. Lè w pale, li natirèl. Nadia, èske w konnen menm lanati, menm tout flè yo fè jalou a chak fwa ke w souri ban mwen? Ou gen ti fòm koka. Cheri, m fou, mwen damou. Oh my God, oh, men ni ankò wi. Franchman, Nadia, m damou. M ap fou pou ou cheri. Oh. Fò fè bagay la tou. Li natirèl. Be quiet. Anyways, misye pa t ban m tout non, so m ap ba w yon bagay kanmenm nan sa l ban mwen an. Kòb misye te ba w? Gad yon koze, poukisa tout kesyon sa yo? Kout sa w pa ta di m nan chè. Monchè, anyways. Alo? Yeah. M ap viv avè anpil dout and fò n al fè yon DNA pou pitit la. DNA test? Poukisa tout bagay sa yo? Tande, Nadia, timoun nan deja gen papa l k ap okipe l deja. Poukisa ou vle menm pot chay pote? Epi ban m di w yon bagay tou Nadia, se yon timoun mwen ye wi. Menm si w wè m gen bab, se pou m poko ka fè timoun. Ey, m just di w sa because e dout mwen genyen m bezwen pou nou fè tès sa. Si w pa fè tès sa, m pap ba w kòb la. Ok, ok, ok cheri, ok fine, pa gen pwoblèm. So, lè nou gen tan nou pral fè l. Ok. Paske misye ap pede gade m on jan anndan kay la, l ap gade pitit la on jan and m pa santi m nòmal. Fò nou fè sa ASAP. Rapid. Wi, wi, n ap fè l cheri. Yeah, because, yeah, fò ou si w doute, fòk, you know. Men mwen just di w sa, se pa pou anyen non, m just ankò, m bezwen retire dout sa, m pa kapab. Cheri, a mon avis cheri, m pa menm kwè w oblije al depanse tout lajan w pou al fè tès. Paske nan fanmi pa m cheri, nou pa gen pitit fi nan fanmi an. Tout pitit papa m yo se gason, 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 alò m pa wè mwen menm ki ta gen chans ase pou m ta gen pitit fi. Well ou gen chans la paske pitit sa e pou ou li ye. Ou mèt kwè m. Tande, enben m ap rele w fò m ale paske m pa kapab avèk dout sa yo nan tèt mwen. Nadia, si se sa k ap fè w kontan, pa gen pwoblèm. N ap fè l. But hey, wait, wait, where's my kiss? Where's my kiss, boo? Come on. Nou pa ka fè bagay sa ankò, man. Nou pa kapab. M ap rele w and be available. Yes, yes, baby, yes. Ala de koze papa. Kounya fanm nan soti kote l soti ap vin lage timoun sou mwen. M pa ka fè timoun. Kote m ka gen timoun kounya la? You know what? Konn sa k pase Nadia? Kite timoun nan nan men papa l tande. M chaje tèt mwen la. Ale. Hein? Sa se pitit pa m, gade. Gade, gade, jan li sanble avè m. M pral benyen w, oke bebe? Manman, sa m pral fè la kounye a machin ap pran bay bay pwoblèm la la. Gade, gade pwoblèm mwen. Vye machin sa, an verite, m ap ba ou nan junkyard wi. M fini avè w mwen menm. M ap achte yon bekàn mwen pito. Chak semèn mwen gon kòb m ap depanse. Machin ap kite ban pwoblèm la. Louise, gade, gade tout asyèt. Gade jan kòb lan ye mezanmi. Gade, m pa kapab. Gade. Ouch. Kote l ye la mezanmi? Gade travay m gen pou m fè nan restoran. M pa kapab. M pa kapab. Good morning, good morning. Good morning. Agent James with Homeland Security. How you doing? I'm okay. Homeland Security, what's that? That's immigration now. Is Jacob available? He's not here today. How can I help you? He's not here today. Kounye a m pral pèdi tout ti awa yo nan travay la la kounye a. Kounye a m deja gen pwoblèm bil, m deja gen pwoblèm kòb m peye bil mwen. Vye machin sa menm. M kraze machin nan la. Lè m rive m al travay gade sa machin nan ap fè m. Chak jou machin sa ap ban m pàn. Chak jou. Se tankou se pou machin sa sèlman m ap travay. E vre fò ta di razè gon GPS. Tout kote m fè fò razè jwenn mwen. Oh. Pretty much, I just need to speak to Jacob. Oh, he's not here today. Is there a manager available by any chance? No, they're not here, but I can help you. I understand. How's that? You go ahead and take my card. When the manager is here and Jacob is here, have him give me a call. Okay, no problem. Appreciate it. You have a nice day. You too. Have a blessed day. Thank you. You're welcome. No problem, mesye. Wouyy, gadon pwoblèm. Moun yo lage nou nan peyi a pou n mande. Moun yo lage mwen. Se sa pou kisa fè m ap plede nwim konsa la? Jacob, Jacob, wi. Pick up, pick up, pick up. Jacob, Jacob, pick up, pick up. Moun yo lage nou nan peyi a pou n mande. Alo, Jacob, tann non, pa fèmen non. Jacob, Jacob, m gon bagay m ap di w. Kèt, li fèmen sou mwen. Pick up, pick up, pick up, Jacob, pick up. Moun yo lage nou Ayayay. nan peyi a pou n mande. Alo, kisa sa pou fè? M deja gen pwoblèm w ap vin nwim la. Hein? Pa vin travay jodi a. Ou pa bezwen vin travay jodi a paske talè imigrasyon te vin nan travay la. Imigrasyon? Oh Letènèl, kote nan travay la? Yo vini pou ou. Ebyen oke, oke. Pa vini non, pa vin travay jodi a. Oh Bondye, oh Bondye, oh Bondye, oh Bondye, sèlman. Ebyen, ebyen, oke, oke. Oke. Letènèl, oh Jezi, gade sa w fè mwen, Bondye, kounye a si m te vin nan travay la la, Bondye, yo te ka lave m, yo te ka pran m, Bondye. Oh Senyè. Mezanmi Louise, sa k ap pase konsa? Hey, imigrasyon pou Jacob. Podyab Jacob. Ouf, bagay la p ap janm fini non nan peyi sa. Epi moun sa yo gen pou yo se pèsekite yo pap sispann non. Sispann? Bondye sèlman k ap delivre Jacob. Bon depi yo vin nan travay la, bòs la ka riske, bòs la ka riske fire. Epi ou wè jan m ap fè kòlè Jacob poko vini? Bondye ki epanye l wi ki fè l pa gentan vini. Yo t ap tou pale an reta. Mezanmi, koze imigrasyon pa nan rans avèk nou. Bon ou fè byen ou rele l ou di l pa vini jodi a. Wi, ou konnen, menm lè m anniye l defwa, Jacob e moun pa m, pa tèlman, pa gen anyen avè l non. Moun pa m. Alo, pitit, mare nou bak. M gen yon grangou la. Tanbou Kafe, bonjou. Bonjou. Kouman w ye? M la, yon grangou k ap tchwe m la. Ebyen oke, ebyen. Men meni w, w a tcheke sa w vle òdè. Mèsi. Ti cheri. Wi, cœur. O, m ap pran pwason fri. On pwason fri? Pwason woz? Pwason woz. Oke, dakò. O, talè, talè. Tout lajan sa, non, m vle sa pito. Ban m sa. Oke, sa 16 dola. Ban m sa. W ap pran sòs la? Ebyen dakò. Pwason woz an sòs. Tanbou Kafe, Oh, nou gen pate tou? Nou gen tout bagay. Bonjou. Bonswa. Bonswa, kouman w ye? M trè byen, ou menm? M trè byen. Madmwazèl, se kòman m ka ede w jodi a? M ap pran yon griyo, yon griyo senp. Yon griyo senp, pa gen pwoblèm. E kisa w ap bwè tou? Ou konnen m nan dayèt, m ap pran yon ji natirèl. Nenpòt bagay? Jis ban m kèlke minit, tout bagay ap anfòm. Ok, mèsi. Ok, dakò. Ebyen ok, n a wè. M ap fin manje avan wi. Oh, cheri, ou ka ban m yon bout manje yo? Eskize, cheri. Tann mwen yon moman. Bonjou, kouman w ye? Anfòm mwen. Kòman sa t gen nan pou kafe jodi a? Ah, gen tout sa ke ou vle. Gen griyo, gen taso. Ok. Men meni an. Yeah, cheri, m prè pou ou la wi. So, m ap pran lambi. Yon lambi, ok. Avèk bon ti pikliz, met ti piman ladan l. Bon ti pikliz, ok. Kisa w ap pran kòm bwason? Ou gen bon wonm Ayiti a la? Natif natal. Ok, so, m ap pran yon glas. Yon glas, ok. Pa gen pwoblèm. So, nan konbyen minit sa ka rive? 15, 20 minit. 15, 20 minit? Ok, ala bon mwen. Ok, dakò. Mèsi. Mèsi byen. Jacob! Men imigrasyon! Ale, ale, ale! Ale, ale! Ale, ale! Oh Jezi, oh Jezi! Jacob! M pran jodi a! Louise! Louise! Ay! Louise! Sa gen? Ou pa ka kouri Jacob! Jacob pase lage l atè wi! Wè ou menm? Ou fè l sote? Oh Jacob! Oh Jacob! Jacob! Se jwe m t ap jwe wi. Louise, pran ti dlo pou mwen, Louise. Louise, pran ti dlo, pran ti dlo pou mwen, Louise. Kounye a sa w fè la? Ah! Jacob te byen bezwen ti egzèsis la. Wouy Jacob! Ay! Se konsa w fè la! M pran jodi a Jacob! Men. Jacob! Jacob. Ah, Jacob! Jacob, men ti dlo a. Bon, Kich, poukisa w ap fè l sote konsa, Kich? Bon, Kich, ou genlè byen renmen Jacob. Ou toujou ap nwi l. Louise pitit ou t ap ri m la. Mwen menm Kisha renmen Jacob gade m byen pou wè. Kote Jacob ka gen fa sa sou tèt bouch li? Humm Jacob pa ka jere biznis sa. Kish ou menm k ap pale konsa. Jacob pa ka jere biznis sa. Ah non Kish non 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 non. Ou pa konn Jacob. Si w te konn Jacob ou pa t ap pale konsa. Men sa k te rete. Bon, kounye a sa w ye la? Avoka Jacob? M pa avoka l, men se pa paske l ap fè ti dishwasher a pou w ap jwe avè l konsa. Tout moun gon move moman nan vi yo. Sa l ye la? Depi ki lè Jacob te bezwen avoka? Antouka, ban m pase, ban m pase. Se avoka l mwen ye pou sa? Kòman? Se yon ti jwe, se jwe m t ap jwe. Sa pa rele jwèt. Ok Louise. Se pa paske Jacob nice la pou ap jwe a pèsonalite l konsa. Lè w pa konn yon moun ou pa fè tout jan de jwèt sa yo avè l. Pwoblèm pap janm fini. Se manti m bay? Se pa nan ti bato yo l vini? Kich lè w pa konn yon moun ou pa fè tout jan de jwèt sa yo avè l. Ebyen antouka se jwe m t ap jwe avè l. Eskize m. M pase, m pase. Si w renmen Jacob pran l pou ou gade m. Genlè w pa wè m. On fanm tankou m, Lexus, Mercedes, Jacob, ou t ap ri m la pitit. Hey! W ap fè m pèdi chèlbè. Enben, eskize m sè m. M p ap di w anyen ankò. Sa k ap pase la? Ou pa wè kijan w fè kè l sote? Jacob te byen bezwen egzèsis la. Se jwe m t ap jwe avè l. Wi, wi, m pa kwè m pa di anyen. Jacob! Si m pa te danjere mwen ke sa m ta di w, sa m ta fè w. Jacob! Non, ou gen chans, ou gen chans Jezi nan men w. Bon, Jacob! M p ap okipe l ankò, se de moun m renmen. Jacob! Pa vin manyen, pa vin manyen m. Jacob, men kichòy la wi. Kite m anpè, sa w genyen? Ou byen kontan m ap manyen w. Ou byen kontan. Jacob! Jacob, m bezwen pale avè w wi. M pa vrèman gen tan devan m. Kisha, vin tou non. E, m fon bagay bòs la. Bon, Jacob, daprè sa m tande, Imigrasyon vin la, e yo te rele m nan telefòn, fè m konnen ke yon biznis konsa, m pa ka pran moun ladan l san papye. Ou se yon bon travayè, e m apresye w anpil, e toutotan m te ka kenbe w, m ta renmen kenbe w. Men, m vin pa gen lechwa. Sa fè m mal lè m pran nouvèl la. Si imigrasyon pa t okouran, petèt ou te ka fè kèk tan avè m isi an. Men, I have to let you go, Jacob. I'm sorry. Ok? Mwen pa gen anyen ou ka fè pou mwen? Non. Jacob. Hello? Yes. Kijan? Ok, boss la, ok. Jacob, mwen vrèman sorry. Franchman, m pa gen kontwòl. Bagay sa yo, m pa kapab. Si m te kapab kenbe w nan travay la, m t ap fè tout sa m konnen. Men ou konnen, ou gen nimewo m. Nenpòt sa w bezwen, Jacob, nenpòt sa w bezwen, jis kontakte m, m ap la pou ou. Oh, I'm so sorry. It's okay. Louise! Louise! I'm so sorry. Ok. Sa k pase? Sa te reyisi? Ou konnen imigrasyon nan travay la. Bòs la oblije voye Jacob ale. What? Oh, Jacob, I'm so I'm sorry. sorry, Jacob. Sa va, sa va. I'm sorry. Dieu pouvoir. Epitou m te fin byen abitye ansanm avèk Jacob wi. Siro ka nan lavi. Anfen. Mwen jis pou mwen. Mèsi, tande. Mwen mèsi tou. Ok, Jacob. Oh, Jacob. Sorry, ok? M vrèman sorry. M ap sonje w, wi. Ou konnen, m ap sonje w anpil, Jacob. Kouraj. Kontinye priye. Bondye va delivre w. Ok? So We're sorry, sorry. Jacob. Ok. Sorry. Ban m ba w bag la. Ok, Jean. Kouraj. Alo chéri, e m nan direksyon lakay ou la, ok, m ap vini la. Non, men twò ta, twò ta pou li, just rete, rete. Vin pase djeme pito non. M nan diskisyon avèk madanm nan, m la m nan gwo kont avè l la, egal m tou ba l vag, kite sa nèt, epi bon, kòm nou te pale, mwen m ap vini lakay lan epi m ap vin enstale m bebe. Cheri, cheri, pa vini, ou pa bezwen vini. Cheri, poukisa ou bezwen vini? Ret tann demen si Dye vle non. Cheri, m deja nan wout. Yeah, ok, baby, baby, tann, tann. Baby, vini, vini demen si Dye. Ki bagay tann? Cheri, sa k pase w la? Bon, se ou k konn di m vini, kounye a m vini, m fè gwo diskisyon a madanm nan epi kounye a w ap ban m rat nan. M pa konprann bagay sa non. Cheri, m fèk leve nan dòmi. Sa w di konsa? Tande. Ok cheri, ou mèt vini. Fè vit, vini. Bye. Mesye a la li devan pa pòt la. Leve. Vini, vini, vini. Sa m fè? Non, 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 non. Ale nan machin nan. Tande l ap vini, kòmanse fè. Wonfle. Cheri, m pa konn wonfle. Aprann wonfle. Something. Go! Oh my God! Yeah, antre non. Cheri, kote w ye? M nan diskisyon a madanm nan. Cheri, tande, pa fè twòp bri. M gon kouzen mwen ki vini sot Georgia. Tanpri fè w tè pou m vin remèt li rès kay la, tande. So, pa pale kouzen sa. Tann dat nou la m pa pale de kouzen. Tande, tande. Bebe ap dòmi anlè a. Piga nou fè twòp bri, tande. N ap pale de sa demen si Dye vle. Bye. Bebe ap dòmi. Non, cheri, pa pale twò fò. M di w pa pale twò fò, bebe. Poukisa w pa t janm prezante m kouzen sa? M di w, chit, bebe ap dòmi. Kouzen ap dòmi. Ebyen, fò m al wè kouzen an. Ou pa bezwen al wè kouzen an. Fò m al wè kouzen an. Poukisa w bezwen al wè l? M bezwen wè l. Oh, ale, ale, ale. Tande l ap wonfle, ann ale. Ou tande l ap wonfle? Cheri, fò w prezante m kouzen w yo. Ah, madanm mwen Non, e, non, men cheri, atann. Fò w leve misye pou w prezante misye. Baby, li gen pou l ale. Demen si Dye vle. Non, nou pa ka fè sa. E pa kouzen w li ye, se fanmi an. Leve misye pou m pale avè l pou m. Bonè. Ou leve bonè wi menn. Kote w pral la? Eskize wi brother, m pa t vle vrèman deranje w non men. Non monchè, se la familia. Ou mèt al kouche monchè, pa gen pwoblèm. Non non brother, mwen gen yon vòl maten an la byen byen bonè, sa vle di ke m oblije ale, m pap ka rete. Ou pap pran yon kafe menm? Non kouzen, n ap gentan fè sa, but pap pale kounya la. Ah, fò w manje an pa sa, vin pa kanpe non. Ah, ou gen rezon wi. But m ap oblije ale kouzen. Ah, ok. Ok. Bon vwayaj. Alright. Ok. Wi, mwen timoun. Se pou sa w gen lakay mwen pa janm ka salye m. Bon, kay timoun la se kay ou ye? Kay mwen se kay mari m, wi, se kay mari m, se kay pa m. Hey! Epi machè m twouve w byen dwòl pou vin lakay mwen nan lè swa vin frape pòt pou ap vin mande m pou tire w. Timoun fè 10 jou lakay ou, ou pa menm rele pou konnen kisa k pase oswa menm w asepte timoun dòmi lakay ou pandan 10 jou, epi kounye a w vin frape pòt mwen ap mande m kote tire w. Se kay mwen, se kay Tiwil, se avèk Tiwil mwen marye. Hey! Eskize m, kite m ri. Se pou di se lajan Tiwil w ap manje pou granmesi. Sa w vin fè lakay mwen nan lè sa? Oh, m pa ka vin isi a? Ou tou maledve, ou pap menm salye epi w ap vin frape pòt lakay mwen nan lè sa. Oh, ou peye bil? M twouve sa maledve anpil. Ou peye bil? Machè, m pa gen tan pou m pale avè w, tande. Yo fè lekòl la vre wi, men yon pitit ou pa ka bay Tiwil. Manman milèt. Bon, sa kap pase konsa ma sè, sa kap pase konsa? Frè Jacob, bagay yo pa bon pou mwen ditou. De jou an jou frè Jacob, bagay yo ap vin pi di. Tiwil rete nan kò m tout jounen, ba l on pitit, ba l on pitit. Men se Bondye k konn bay pitit. E m swete yon lè pou l konprann sa, se Bondye ki kapab ba l pitit. Ah frè Jacob, bagay yo pa bon ditou. Menm fanmi m lage nan kò m tout jounen y ap joure m, men pawòl ki tèlman di frè Jacob. Men ou konnen gon bagay ke Bondye li menm toujou fè. Menm kote gen de moun k ap pale w mal, m vle pou w konprann sa. Se menm nan moman sa, nan moman difisil ou Bondye pral fèmen bouch anpil moun. E sa k te rive Àn nan, Bondye m konnen l gen pouvwa pou l fè l. Ma sè, nou pral priye. M pral leve w devan Bondye. Paske sa, sèl fason, se lapriyè. Menm si doktè di w pa ka fè pitit, pa ka sesi, pa ka sela, ba, nou lage tout bagay nan men Bondye. E si Sara te fè pitit nan laj ke l te rive a la, se pa ou menm pou Bondye pa ka fè sa. Sèlman jete w nan jèn, jete w nan lapriyè, pa janm sispann lapriyè. Nou pral, nou pral devan Bondye. Mete w a la dispozisyon, nou pral devan Bondye. Amèn. Senyè Papa Bondye, ou menm ki konn aji, ou menm ki se wa dè wa, pa gen tankou w Senyè. M ap mande w tanpri ki Bondye sa, ki sovè sa. E pou nou gon temwanyaj ki pral bay sè Senyè. Lè w al temwanye a la Senyè, li va kanpe pou l temwanye grandè w Senyè. M ap mande w aji pou li menm Senyè. Pwoblèm li yo devan w Senyè. Traka li yo devan w Senyè. Difikilte yo devan w Senyè. Pale mal yo devan w Senyè. Imilyasyon yo devan w Senyè. M ap mande w al touche dosye la non Bondye. Al touche dosye la Senyè. Menm jan w te fè pou Sara chè Senyè. Menm jan w te fè pou Ana Senyè. Menm jan w te fè pou fanm ki t ap vèse san an Senyè. Pou w ka fè l pou li menm Senyè. M ap mande w aji pou li menm. Aji pou li menm. Amèn. Mete men w sou vant mwen o non de Jezi. Mete men w sou vant mwen. Amèn. Mete men w sou vant mwen o non de Jezi. Ke Letènèl, amèn, ki tou pwisan, ke Bondye sa, amèn, ki konn bay pitit la. Senyè, m ap mande w aji pou li menm. A lenstan menm, Senyè, touche vant sa, Senyè. Touche vant sa, Senyè, pou nou va met yon bebe ladan l, Senyè. Nan kèlke mwa, chè Senyè, pou mari a tounen, Senyè. M ap mande w, al aji avèk sa, Senyè. Al met yon boulvèsman nan kè mari a, Senyè, pou l retounen anndan kay la. Pou l vin temwanye grandè w, Senyè. Lè pou l fè pitit sa, Senyè. Paske m konnen w konn aji. Senyè, m pran otorite o non de Jezi ki ban m pouvwa sa, Senyè. Ke pitit anndan zantray sèvant sa. E sèvant la va kanpe, amen, nan mitan asanble a pou temwanye grandè w. Se ou menm ki Bondye, Senyè. Aji pou mwen. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke Bondye beni w. Donk, m pap ka gentan rete. Donk, m prale. Donk, m lage w. E m lage w nan men Bondye basi. Ok? Ok, basi. Bondye. Frè Jacob, kenbe sa nan men. Ah, non, ma sè, pa fè sa, ma sè. Ah, non, ma sè, pa fè sa, ma sè. Non, ah, men nou sa, non, ma sè, non, non, ma sè, pa fè sa, non, pa fè sa, ma sè. Chak fwa nou la, nou, non, pa fè sa. Bondye, ke Bondye beni w. Chak fwa nou di w, nou bay, bay, bay frè, sa. Non, pa nou viv, non, men, pa la fwa nou viv, ma sè, pa fè sa. O non de Jezi, Bondye, o non de Jezi. Beni w, ma sè, beni w. Frè Jacob! Bèzil, Bèzil. Frè Jacob. Bèzil. Yon kle m ap chèche. Mèsi, wi, manje a, manje a gou anpil wi. Oh, ok, frè Jacob, ok, pa gen pwoblèm. Wi, w ap chèche kle a? Yon kle m ap chèche konsa m pa wè kote timoun nan. Bon, nòmalman se la kle a pou ye, non, bagay sa. Oh. Ok, kote timoun yo mete kle a, hein? Non, timoun yo manyen. Men, mete kle a pou mwen. Ah, men li. Oh, mèsi. Oh. Pinga se imigrasyon, non? Oh, frè Jacob. Mete men atè. Fè pa wè m nan Senyè, fè pa wè m Jezi, fè pa wè m Senyè, fè pa wè m Senyè, fè pa wè m Senyè, fè pa wè m Jezi. Sòm 121, Sòm 123, Sòm 51, Sòm 91, Senyè, fè pa kite m wè m Senyè, pa kite m wè m Senyè. Frè Jacob, Frè Jacob. Hein? Unlock pòt la, frè Jacob. Unlock pòt la. Se pa imigrasyon non, frè Jacob. Se yon moun k ap pase ki peze bèl la, wi. Oh. Se pa imigrasyon non. Oh, Jezi. Ape Bondye. Ouf. Alo, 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 le Senyè. Alo, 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 le Senyè. Alo, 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 le Senyè. Ou pa wè m santi m an danje. Si w wè m ap priye w, rezidans lan m bezwen. Si w wè m ap priye w, rezidans lan m bezwen oh. Si w wè m ap priye w, rezidans lan m bezwen. Ou pa wè m santi m an danje. Jezi Senyè Papa Bondye, ou menm ki konn. aji, Senyè. Ou menm ki konn pale, Senyè, al pale nan kè blan non, Bondye. Al pale nan kè blan, Senyè, pou yo pa depòte m non, Senyè. M konnen w konn aji, Senyè. M konnen w konn pale, Senyè, Senyè. Pa gen anyen non, Bondye, w pa ka fè. Lè n ap priye w, Senyè, pa gen anyen non, Senyè. Men paspò a wi, Bondye. Men paspò a yo vle pou yo depòte m wi, Senyè. M konnen w konn aji, Bondye. M konnen w konn pale. Pa gen anyen ou pa ka fè. Jezi oo! Humm ou konprann mwen wi Senyè, ou konprann mwen wi Jezi. Letènèl oo! Humm men pwoblèm yo wi Senyè, men pwoblèm yo wi Senyè. Al pale nan kè blan non Bondye, al pale nan kè blan Senyè, pou yo pa depòte m Senyè, pou yo ban mwen viza, pou yo ban mwen rezidans Senyè. Pa gen anyen ke yo pa ka fè Senyè. M konte sou menm wi, m konte Jezi oo! Humm ou gentan konprann mwen wi Senyè, ou gentan konprann mwen wi papa m. M pral nan jèn nan Senyè. M pral nan jèn nan Senyè. Lè m delivre, m temwanye grandè w pou m di se ou menm ki Bondye. Letènèl. Jezi oo! Humm ou konprann mwen wi Senyè. Bon, Louise, vin non, vin non, vin non. Ann al chita pou n pale. Ok. Louise, ou wè restoran manager sa, fò m fè yon jan pou m kite l kanmenm. Paske pozisyon sa ban m twòp pwoblèm. Imajine w chak moun ki ale, sa afekte m. Gade kòman gwo bòs lan voye Jacob ale non. Pitit, bagay imigrasyon sa se bagay malè. Podyab Jacob. M rele Jacob plizyè fwa. Jacob pa reponn. M pa konn kiyès li gen isit. Louise, fò n fè yon jan pou n ede Jacob wi. Te mèt on ti kòb n a met ansanm pou n fè l kado. Mwen menm tou m rele l, m pa janm jwenn li. Petèt telefòn li an gon ti pwoblèm. Epi tou Kich, sa s on bon ide wi. Fò n fè yon jan pou n fè yon ti kòb pou n ba li. Bon, kijan n ap fè ba li l? Nou pa menm gen kontak li. Bon, m rete kwè Jacob ap rele m kanmenm! Depi yo pa depòte l voye l Ayiti fò l rele m. M byen sonje Jacob la. Lè l nan travay la tout tan l ap chante, danse. Ayayay Kisha! M sonje l wi. Oh my God! Ou sonje lè w konn ap anniye l yo, ap rele l ti bato a? Ou konn sa m remake Kish? Ou byen renmen ti Jacob ou. Louise, atansyon ak sa w ap di. Se pa bonte de kè m ki fè m panse avèk Jacob konsa. Men Jacob pa klas mwen. Hey! Please. Sa sa fè si w te fè yon ti renmen avè l? Deja ou pa menm gen mennaj. Hey! Louise, genlè w pa wè ki bougadi k ap mache dèyè fanm de klas sa. Deja, Jacob s on nèg k ap viv sou thank you, ki pa menm ka peye yon bil telefòn. Hey! Mwen menm sa. Louise. Kisha, fò pa di sa non. Valè nèg ki pa gen kòb, ki pa gen djòb, men ki gen fanm. Hey! Medam sa yo pa gen Kisha nan non yo. Mwen menm Kisha, pou Jacob ta gon fanm tankou m, fò Jacob ta leve bonè, dòmi ta. Fò Jacob ta gen 3 djòb. Oh, Kisha, fò pa gade Jacob konsa non. Dayè ou konnen l s on moun ki renmen travay. Bon travayè sèlman pa ka jere machandiz chè sa. Genlè w pa wè ki tip de gason k ap tcheke pou mwen nan travay la. S on kesyon de doktè, enjenyè, lawyer, ou konprann, gason ki gen kòb, gason de kalite. Please. Humm. Anben se tout R yo tcheke? Of course. Raketè tou? Ey Louise, Louise, non, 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 non. Tout jwèt se jwèt, kòchèt pa ladann. Non, Kich, blofè. Louise, Louise, tande, Louise, tande, lè w gen ti tchotcho a, wa fè m konnen. Ah, Kich, sa w gen la Kich? Se jwe m ap jwe avè w. Non, m pa ka, m pa ka di w yon lis tip de gason ki byen wo, ke tout moun renmen nan sosyete a, ki enpòtan, k ap upgrade mwen, epi w desann mwen byen ba konsa, blofè, volè, mwen menm Kisha, ah non. Ok, ok Kish, ok. M pa dakò. Ok, eskize m. Ok. M gen yon bon pou ou. Ok, sa l ye la? Pastè. Ah Louise, m te panse, m te panse se kèk bagay serye w ta pral di la wi. Oh oh. Pastè. Sa pastè genyen? Hey! Thanks. What's up? I wanna ask you a question. Sure. Can you buy me a game? Of course I can buy you a game. Let's make a deal. Okay. Lè manman w vini, w ap di l, Jacob ba w zoklo nan tèt. Bang! Alright. If you tell her that, I will buy you the game. Okay. A deal? Deal. All right. That's what I'm talking about. Oh, gade sa timoun yo fè kay la. M pa konn kisa pou m fè ak timoun sa yo. Depi w tande yo sot lekòl, se pou yo gaye tout bagay andedan kay la. M pa jwenn avèk yo. Cheri. Hey, kijan w ye? Mwen trè byen. Kounya w vini? Mè wi. Kijan w pase jounen w? Trè byen, gras a Dye. Te gen trafik? Oh, te gen trafik nan lari an pitit. Ok. M pa konn kisa pou m di w. Ok. M vrèman bizi jodi a nan travay la pitit. Ok, ok. M very fatige. Fatige? Mhm. Alright. Kisa? Gade sa ti yo fè yon senk. Yo fin manje yo pran veso yo lage yo nan senk lan. Sa vle di mwen k pral vin lave yo, m ap jwenn avèk timoun sa yo. Jacob ban m zoklo nan tèt. Pow! E mwen te la. Kisa? Jacob ba w zoklo nan tèt? Ou wè sa m ap di w lan? Kisa w te Ou wè sa m ap di w lan? Anyen. Kòman? Ou fè w mal? Oh, sorry. Misye deyò jodi an. M p ap ka fè anyen pou li non. Deyò. M p ap ka fè anyen pou li paske tout konpasyon ke m gen pou li, konbyen fwa ou mande pou l mete l deyò, m mande w pou w pran yon ti pasyans pou li. Epi kounya, li jwenn mwayen l ap bay pitit mwen kou nan tèt. Non, m fini avè l. Ou pa sitire l. M fini avè l. M p ap ka fè anyen pou li ankò. M fini avè l. M twouve byen dwòl. Ok bon. Sa se derespektan. Ou pa ka gen pitit mwen fè w fin leve men w sou pitit mwen. Oh Jezi. Kounya kisa m pral fè la menm? Sa m pral fè la menm? Ah, Letènèl. Men non, se kite m jis fè. Kòman sa Kòman sa jounen an? Jacob, a m ap tande w bay pitit mwen kou nan tèt. Oh! Mwen menm? Ki dwa w Jacob pou bay pitit mwen kou nan tèt? Oh, mwen menm Ti Joe? M janm fè w konfyans? Mwen menm Ti Joe? Yes. Jacob, ou deyò jodi a nan kay mwen. Epi pou se ou menm k ap bat pitit mwen nan tèt. Ou deyò Jacob. Oh non, m regrèt sa pou ou. M p ap ka fè anyen pou ou. Oh, mwen menm, m pa t ap janm fè yon bagay konsa non. Oh Letènèl, Papa Bondye, Letènèl dèzame, Wa dè wa, Jewova Jire. Mwen menm Ti Joe. Yes, you did. Ah, Ti Joe, monchè, m bay manti sou. Mwen menm wi. Konfyans. Oh Letènèl, Papa Bondye, Wa dè wa, Jewova Jire. Mwen menm Ti Joe. Jacob, ou deyò jodi a. Ou deyò. M trete w tankou yon frè. Letènèl, Ou menm k ap dòmi. Kounye a ou kòmanse bay timoun nan zoklo. Se m pa t ap janm, m pa t ap janm fè yon bagay konsa non. Mwen menm Ti Joe. Yes, you did. Ah, Ti Joe, monchè, ou bay manti sou. Mwen menm. Pou leve men w sou pitit. Sè Josène, m pa t ap janm fè yon bagay konsa non. Jacob, jan m fè w konfyans, Jacob. Ou deyò. Tande, tande sa. Oh, frè Joe, Ou deyò, ou deyò, ou deyò nan kay mwen. Jodi a. M pa t ap janm fè, m pa t ap janm, frè Joe, pa fè sa non. M pa t ap janm fè sa non. Oh. M p ap ka fè anyen pou ou. Pase mari m deside. Se kay ou jwenn w ap dòmi. M konn gen konpasyon pou ou. Se kay ou jwenn w ap dòmi. Kounye a ou kòmanse bay pitit mwen zoklo. Papa Bondye. Deyò. Se konsa. W ap leve men w sou pitit mwen nan tèt. Letènèl papa Bondye. Mwen k manman pitit mwen m pa janm ba l kou nan tèt epi ou menm pou jwenn mwayen w ap bay pitit mwen kou nan tèt. Pou jan m fè w konfyans. Ou pa bezwen pale ankò, cheri. M fini avè w. I'm gonna buy you the cake. Bye, Jacob. Bonswa. Bonswa tout moun, nou kontan rejwenn ou aprè midi an sou lèzond de radyo Tèt a Tèt. Non pa m se Carl Huguens René. Nou gon nou gwo nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv anba planèt la e patikilyèman tout Ayisyen isit Ozetazini Damerik. Prezidan Barack Obama akòde tps ak tout Ayisyen ilegal k ap viv isit Ozetazini kont teni de tranbleman de tè ki te ravaje Ayiti 6 mwa de sla. E se konsa tout Ayisyen ki pa t gen papye, ki te gen pwoblèm pou yo fè lisans yo, yo kapab jwenn satisfaksyon jodi an k ka pèmèt yo travay pou pran swen fanmi yo. Frè nou Jacob ki te nan kouri, misye soulaje jodi an paske Prezidan Barack Obama akòde tps ak tout Ayisyen e se konsa tou li kapab gen moun ki benefisye rezidans isit Ozetazini pou vake libelibè ak aktivite yo. Pa gen kouri ankò, kontantman, lajwa lakay tout frè m sè m ayisyen yo. Mèsi, n ap pran yon ti poz, n ap tounen yon lòt moman. Ki nimewo sa? Alo? Pa di m vwa m tande an se sa? Jacob? Oh! Jacob! Mezanmi, se pa de sone mwen menm avèk Louis pa telefone w non. Hey! Franchman, m panse yo depòte w wi. Ah! Men, Jacob, fò nou rankontre wi. Talè, talè, ban m, ban m, ban m, ban m save nimewo sa a. Se pa pou ou? Ebyen, ok, egzakteman, fò nou rankontre. Ok, nan menm kote, ok, dakò, dakò. Pase bò, oh, mèsi Letènèl. Oh, mèsi Letènèl, yo pa depòte Jakòb. Ooh, mèsi oh. Bondye kapab vre. Hum. Men Jakòb kwè nan lapriyè l. Mezanmi, m panse yo te gentan pimpe Jakòb Ayiti wi. Hey! Ooh, Bondye kapab, Bondye kapab. M byen kontan pou Jakòb. Bon, Jenny pitit, ou menm sèl wi ki ta fè m vin la a. Pitit, on ti kòb m bezwen prete nan men w. Oh, m gon lòt bagay serye m pral avè w. Ou pa janm pa bezwen on ti kòb prete ou menm. M pa gen bil pou m peye. Ah men pouki w ap travay? Pou bil. Anyways manman vin ban m zen an. Ay! Li ta vin brize kè m jodi a non Jenny. Pitit, anvan nou pale bagay serye, èske w prete m ti kòb la? Ah! M pa konn prete w yo deja? M just t ap make sure ou te prete m ti kòb la. Ou menm avèk prete ti kòb, prete ti kòb sa, m pa konn sa m ap fè avè w. Ah, ou konnen m. Bon, ban m zen an non, e sa k fè m deplase wi. Se sa k fè w deplase? Wi, zen an m bezwen konnen. Pouko vin mouri sou kont mwen la a non. M deja di w sa. Oh oh, anben ka grav. Pitit, lòtrejou m ay nan plaj la sou wè Carlo k ap anbrase avèk on ti dam yo rele Nadia, mwen sezi. Carlo? Wi, Carlo. M pa kwè on bagay konsa. Oh, ou pa kwè m? M ap bay manti kounye a? Ou genlè wè on lòt moun. Ou panse se Carlo. Carlo p ap janm fè m on bagay konsa. Wi, anben zen pete, mwen pa konn Carlo. Bon, ki prèv ou genyen, Jenny? Kijan m pral kanpe devan Carlo pou m di l on bagay konsa san prèv? Bon, ou fè foto yo? Oh pitit m pa tap fè erè sa. M konnen w. Moutre m foto yo. Pa mouri sou kont mwen non. Oh! Uhmm. Ou kwè Kolo ki fè m on bagay konsa? W ap konn jòj. Nèg dous ou a. Bon m pral jwenn avèk Carlo. An se fanm sa k rele Nadia a? Wi, gade fanm sa ou wè la a. Fò m jwenn avèk Carlo kanmenm. E menm pitit la m pa kwè se pou misye. An, ou konn mari manman penbèch la? Wi, se pa frè m nan ye, Ti Wil. An sa k frè w li ye? Wi, Ti Wil kite madanm li pou vye fanm sa. Anyway, madanm Ti Wil la menm pitit li pa ka fè. So, and tan madanm sa creepy a, menm yon ti kòb li pap prete w. Sa w di m la a, ann pale pawòl ki pi serye. Ou gen nimewo Ti Wil pa, bon, Ti Wil se frè w, ou pa ta ka pa gen nimewo l? Ah, ou pral mete m nan zen. Non, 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 ban m nimewo l silvouplè. Ah, ou pral mete m nan zen avèk Ti Wil kounye a. Non, pa enkyete w, ban m nimewo Ti Wil silvouplè. Ah, m pa vle w mete m nan zen non. Ok, m ap ba ou l. Se pa zanmi m ou ye? Ok, m ap ba ou l. Pou ki m ta mete w nan zen? Ban m nimewo l. Anben ok. 561 702 702 2400. Ok, m gen, ok. Ou di fò w la rele Ti Wil, pa vre? Wi, gran frè m Ti Wil. Pa mete m nan zen non. Epi voye foto yo ban mwen tou. Oh oh, ou bezwen tout bagay, ou bezwen foto, ou bezwen telefòn, ou vle mete m nan zen voye avè Ti Wil, Ti Wil se gran frè m li ye wi. Oh oh, Jenny kòman? Si w pa voye foto yo ban mwen, lè m al jwenn avèk Carlo m al fè reklam, ki prèv m ap genyen? Ok, ou gen rezon. Se pa zanmi m ou ye Jenny? Ok ok, ban m voye yo ba ou. M kòmanse ap voye yo, ou jwenn yo? Ya, m gentan jwenn, m jwenn, ok, m jwenn yo. Ok, sèlman, m fin ba w tout enfòmasyon, pa mete m nan zen, pa site non m. M p ap, bon, m p ap, bon, Ti Wil pa menm konnen si m rekonèt ou. Poukisa m t al mete w nan zen? M p ap mete w nan zen. Anben ok. Ann ale non. Oh, gade, pa bliye ti kòb la ou t ap prete m nan non. Jenny, pa ou menm sa avèk kòb, m deja di w m ap prete w ti kòb la. Epi fwa sa prete m ap prete w li wi. Anben ok, mèsi, ann ale. M gen pi gwo bagay kounye a, m pral jwenn avèk Carlo. Alo. Salut mesye Tiwil. Ki moun sa? Ah ou pa konn ki moun. Mwen rele Louisemène. Mwen bezwen w trè urgent, mwen gen yon bagay enpòtan pou m pale avè w e moutre w tou. Louisemène. Wi, Louisemène. Premyèman, m pa konn moun konsa. Epi, dezyèmman, gen yon lapli deyò a la, pa gen anyen k ap fè m sòti la. Gade mesye, m deja di w ou pa konn kiyès. Se pa anyen mwen bezwen nan men w oke. Se granmoun ki non w. Se yon bagay ki konsène fanm ou an yo rele Nadia a. Epi tou l ap pi bon pou ou pou konnen kounye a olye li vin pita. Nadia? Ki koze sa a? Sa k gen la a menm? Tande mesye, si ou vle nou rankontre, rankontre avèk mwen vè sizè nan Johnson Park. Oke? M ka poze w yon kesyon, madanm? Se ki kote w jwenn nimewo telefòn mwen? Ah! Tande mesye, se nan America n ap viv la wi. Nenpòt moun ka jwenn nimewo w. Oh oh! Enben oke. Oh! Bon. Se oh. Nan ki estera Nadia al lage kò l la, mesye? Gad jan kreyati renmen zen. Wi. Men mwen. Mesye Tiwil, kòman w ye? Ah, m anfòm. M espere ke ou gon bòn rezon ki fè m deplase vin la anba lapli sa la. Ah, mesye, rilaks. Si w wè m fè w deplase anba lapli a, se pou yon rezon. M ap koute w. Ok, Nadia se madanm ou, pa vre? Wi, poukisa? Fanm ou an yo bay pou Nadia anpeche m viv avèk mennaj mwen. Kòman sa? Ou pa tande sa m di w? Fanm ou an yo rele Nadia, li avèk mennaj mwen. Madanm, m panse se yon bagay serye w ap ba. M ale. Oh, pèdi tan? Bon, m te di w m te gen kèk bagay pou m montre w, ban m montre w. Gade foto sa yo. Dam sa ki nan foto sa, e pa Nadia l rele? Se pa fanm ou an? Oh! Ki bagay! Atan, èske w ka ale tèks mwen, voye pou mwen, voye pou mwen. M pa gen pwoblèm ak sa, avèk plezi. Oh! E nèg sa l te di ki kouzen l lan? Ok, m konprann kounye a. Kouzen, hein? Kouzen bò kwis. Ok. Cheri, tande, pa fè twòp bri. M gon kouzen mwen ki vini sot Georgia, tanpri pran otèl m di l li mèt vin desann la, tande, m pa ka fè sa. E pa kouzen w li ye, se fanmi an. Leve misye m pale avè li pou m. Oh God. Lese l pitit l ap dòmi, demen si Dye ve n ap fè sa. Men non monchè, se la familia, ou mèt al kouche monchè, pa gen pwoblèm. Non, non, brother, mwen gen yon vòl maten an la byen byen bonè, sa vle di ke m oblije ale. Tout lè l ap di m, tout lè l ap di m se kouzen l. An, se kouzen, hein? Kouzen bò kwis. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Antouka m voye yo ba ou wi. Fò w fè yon bagay avèk fi w la kanmenm. Se sa m te gen pou di w, m ale. Epitou, si m te ou menm, m t ap fè yon DNA tès pou timoun nan. M ale. Nadya! Sa gen la? Ak ki moun m te wè w ap bwè kòb ou bò lanmè a? Sa w ap pale m la? Kòman sa m ap pale? An sa m ap pale la? Tyen, gade, mesye sa a, mesye sa a, kouzen w lan. Hein, kouzen, kouzen bò kwis ou a. Of course, kouzen m, ou konnen se kouzen m ye, sa w ap vin di m la? Nadya! Sa gen la? Sa gen la? M ap rele polis pou ou. Rele polis? Rele polis. Ok. Rele polis. On fanm ou chita w ap envesti nan on fanm epi kounye a pou fè makak nan figi moun la, grimas. Pou on ti pwoblèm nan kay lan se polis. M ap fè w konn ki nèg m ye. M kite madanm mwen, envesti nan ou, epi se radòt sa yo ou remèt mwen. Adje mesye! M pa nèg Latibonit ankò monchè. M pa nèg Latibonit ankò. Rele polis. Desepsyon aprè desepsyon, kou aprè kou. Ou vire agoch ou pran frap, ou vire adwat ou pran frap. Se lavi a, lavi a, kouzen, lavi a. Rantre lakay. Lakay m prale. Pral lakay. M ap antre lakay epi. Eseye gade pou konvenk madanm nan. Rekonsilye a madanm nan. On sèl fanm. Mari. Se deyò a pa gen anyen nan li. Wi. La Vyèj Mari. Mari. Marie, m ka pale avè w cheri? Oh oh, kisa w gen pou di m? Silvouplè. Epi kòman w fè ateri isit lan la? Marie, mwen konnen m pa merite pou ta pran yon ti kras tan nan tan w pou tande m k ap pale avè w. Men, mwen fini pa reyalize ke m te mal aji avè w, cheri, tankou tout moun ki konn fè erè. Mesye a kite kay li depi 6 mwa, se tande m tande mesye a ap mennen li gen pitit, kounye a w parèt tou sou, epi se powèm w ap vin ban m la, mesye, pito w tounen al jwenn pitit ou ak tout madanm ou tande. Cheri m pat janm konn enpòtans ou non. Valè w pou mwen sa pat vle di anyen. Men lè m fin viv tout eksperyans lavi an vire m li tounen m. Kounya la nan moman la m wè w se kòmsi ou se ou se plis ke yon fanm, ke yon madanm pou mwen. Ou tankou manman m cheri. Cheri. A men, padone m non boo. Mwen se ou toujou ap pale m de Jezi ki di fò nou youn padone lòt, fò nou youn sipòte lòt. Se pa sa w konn di m? Padone m non cheri, m rann mwen kont ke m te mal aji. Ta renmen pou Jezi touche kè w. Ban m yon chans, yon lòt chans ankò. Ale boo, m konnen w ap padone m. Si w pa padone m, Jezi ap fache avè w. Padone m cheri. M pap janm fè sa ankò ok. M pral trete w tankou yon rèn, yon prensès. Se sò la wi. Ah! Hi sister. Hi timoun, kòman w ye? Anfòm wi. Oh. Kòman? Anyen non, m pa ka vin isi a. Ah non e pa sa m di, m wap voye tèt ou gade. Oh, m pa ka gade? Ou ka gade, men se jan w fè l lan, se kòmsi w gon bagay wap veye, m pa konprann. Oh, lòt jou m vin isi a, vye fanm yo bay pou mari a wè m li pa ouvè pou mwen. Sa w sot di la? Vye fanm? Kisa w di vye fanm nan? E pa m trete vye fanm nan. Gade, Jenny, poze w tande. Fè kwa sou bouch ou, pa janm di sa w sot di la ankò. Sa di madanm mwen vye fanm. Oh, se pa yon vye fanm li ye? Sa l ye? M twouve w byen pèmèt ou wi. M pa vle pale a madanm ou konsa ok. Oh, kounye a mari fè maji pou retounen nan kay la? Li fè maji menm. Oh, sa w gen la? Sa m gen? M pa konprann ou. Men wap trete madanm mwen vye fanm, m di w non pa trete madanm mwen vye fanm. Se pa yon vye fanm li ye, men yon pitit li pa ka fè pou ou. Ah, èske m manke yon mòso? M pa konprann ou menm. Oh, jiska mentnan m anfòm la. Epi m pa konnen sa w vin chèche la, kisa w vle? Di m non. Oh, m pa ka vin isi a kounye a? Ou ka vini, men la di m sa w bezwen, sa w vle. Oh, se pa sè w mwen ye? Ou se sè m, m pa gen pwoblèm ak sa, men m mande w kisa w bezwen. M just vin isi a. Epi poze, ou menm ou se sè m, madanm mwen se madanm mwen, m pa vle w melanje patat avèk bannann, ok? Bon, kounye a, egzakteman kisa w bezwen? Vye fanm ou an yo bay pou mari a. Bon, Jenny, bay. Menm yon pitit li pa ka fè pou ou. Ah, menm yon pitit li pa ka ban mwen, ok, bay. Oh, ti wi. Ti wi. Oh Jacob kòman w ye? Mwen anfòm, kòman w ye? M trè byen. Mwen trè byen avèk Jezi. Mezanmi mwen pa wè w byen. Mwen konnen nou la. Mèsi, gade kòman w bèl, gade kòman w fre. Ah, ou konnen, ebyen gras Bondye. Eh Jacob, se pa de lèt ke m te resevwa pou ou. Ebyen ok, mèsi. M voye komisyon pou ou, ou pa janm ka jwenn ou. M rele w nan telefòn, ou pa janm reponn telefòn ou. Sa k pase menm? Ou konnen telefòn ou te chanje, donk se sa k fè sa, donk se Jean Claude ki di m ke ou di w ap ou bezwen mwen, donk m pase kote w la. Epi m pral pran lèt yo pou ou. Ebyen ok. Ok. Alright. Men lèt yo. Oh, ok, mèsi, mèsi, mèsi. Wi Jacob, avèk koze bagay rezidans la k ap regle pou ou an, se pa de fre ou fre, se pa de bèl ou bèl non. Gras, gras Bondye, gras Bondye. Mezanmi kontan wè w pitit, mwen kontan. Yeah. Ok, mèsi bokou. Ok, salye, salye timoun yo ak mari a pou mwen. Eh wi. Ebyen ok. Ok, bon aprè midi Jacob. Ok, nou tou. M kontan wè w. Ok, mèsi. Ok, bye bye. Bye. Ban vye bil sa. An kote m jwenn lajan? E vre wi. Ou peye tout bagay bil, ou vire tounen bil, ou krache bil, ou pipi bil, tout sa w fè bil, ou pale bil. Imigrasyon ankò. Moun sa yo, sa man ki sa yo gen nan kò menm. Hein? Hey! Etènèl, poukisa mwen ase sa? Poukisa mwen ase sa? Hein? Poukisa mwen ase sa, Bondye? Poukisa nan dòmi m ye, Senyè? Poukisa nan dòmi m ye? Poukisa nan dòmi m ye? Bondye, poukisa sa, sa poukisa vre? M gade m wè. Bondye. Hey! Se, non, m t ap resi, m t ap resi woule atè a pou Bondye. Bondye, poukisa vre? Letènèl, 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 Bondye, Bondye, sa, sa se yon reyalite l ta ye, Bondye. Bondye, se yon reyalite sa ta ye vre, Bondye. Bondye, se yon reyalite l ta ye vre, Senyè. Alo? Kijan? M bezwen yon kout avè w kounya la. Ah, m bezwen yon kout avè w. Kite sa w fè, m bezwen yon kout avè w. Ou pa ki sou fè la la. Ah, non, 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 m bezwen yon kout avè w kounya la, kounya la, apremidi a la. Apremidi a, m di w m bezwen yon kout avè w. Fè vit. Hey, hey, Bondye, Bondye. Poukisa mwen ase sa? Poukisa mwen ase sa? Poukisa mwen ase sa, Bondye? Poukisa mwen ase sa, Bondye? Poukisa mwen ase sa? Letènèl, Letènèl, poukisa mwen ase sa, Bondye? Poukisa mwen ase sa? Poukisa mwen ase sa? Poukisa mwen ase sa? Jacob se yon fenomèn. Li di m tann li, li poko janm vini. Jacob. Alo? Yeah, Jacob, kote w ye la a? Wi, m gentan la wi. M bò plaj la, m ap pran bon ti van. Sa w genyen kè w kontan konsa? W gentan gen ti mennaj lan? Ebyen, ok. Oh, ebyen ok, m la wi. Ou mèt tann mwen, m ap vin kote w. Dakò, babay. Kote Jacob? M pa kapab avèk Jacob. Gade, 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 gade. Li gon gwo randevou avèk doktè a la. Kisa Jacob fè m pèdi chans? Sa Bondye ka fè? Kite m esplike w byen. Gon bagay ki tonbe pou mwen la. Yon bagay ke Bondye fè. E se sèl Bondye ki te ka fè l. Fèmen zye w pou m montre w. Men sa Bondye ka fè. Fèmen zye w, fèmen zye w. Ah, Jacob, sa l ye la, ou montre m la. M di w fèmen zye w, fèmen zye w. Fèmen zye w. Fèmen zye w. Ok, ok, ok. Fèmen zye w. Fèmen l. Ah, m ap fèmen l, m ap fèmen l. Mezanmi. Fèmen zye w, fèmen zye w. Sa w gen kontan konsa menm? Fèmen zye w. Ah, genlè w marye kounya. Men, men. Waw! Men, men, men. Waw! Kisa? Bon. Hey! Jacob. Men, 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 men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. Mezanmi. Ok, ok. Ok. Genlè w pa kwè, genlè w pa kwè, genlè w pa kwè. Èske w wè sa la? Ou wè la? Ou wè sa la? Men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. Jacob, Men sa Bondye ka fè. Ou gen pèmanan rezidans ou kounya? Men sa Bondye ka fè. Oh, Bondye kapab. Sa Bondye ka fè. Wi, men sa Bondye ka fè. Wi, men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. Mezanmi. Jacob. Kote, lè m wè l la, m poze tèt mwen kesyon, èske se vre? M bay plizyè moun al tcheke pou mwen. Yo di m wi, sa se vil la. Sa se, that's the real one. Jacob, kounya la, fòk ou tou pwofite al lekòl. Alelouya, alelouya. Bondye m sa. Woy! Gen bagay Bondye fè pou mwen, m oblije danse pou Bondye. Yes, fò danse. Men si gen moun ki di se fou, fou, men fò. Cheri, èske w konnen depi lòt jou m pa santi m byen? Sa w gen cheri? M pa konnen. Depi lòt jou, tout, m pa konnen, tèt mwen lou. M pa santi m, menm nan sant manje a m pa ka pran sant. Ou pa ka pran sant manje? Tèt fè mal, ou pa pran Tylenol? Ou kwè se sa m panse a? Cheri. Oh Bondye! Oh Bondye! Reponn priyè pitit gason nou. Oh! Bondye, ou kwè sa m panse a e sa? Oh! Cheri! Oh, chérie, ça va? Sa byen. Hein? Sa byen. Sa byen, chéri. Ok, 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 ok. Sa va ale, ok? A bon vomi? Ok, ou konn sa m ap fè? M prale, m pral achte yon tès, ok? M pral achte yon tès gwosès. Cheri, sa w gen w cho konsa? Men cheri, w ap vomi, si w ap vomi, m pral achte yon tès, ou pa janm konnen. Oh, ok? M ap vini. Sa p ap pran anpil tan, ok? J'arrive. Ok? Madanm sa pale m de Jezi, de ou menm. Bon mwen menm m pa pwoblèm pou ti rès la epi fini. Fini. Pa nan mond sa menm ankò vin konsa. Just Di m li pozitif. Yeah! Woy! M pral papa. Wouh Bondye mèsi mèsi mèsi. Kilè gen jèn? Di m kilè gen jèn. Demen maten gen jèn? Se mwen k ap mennen w. E dimanch? Se mwen k ap mennen w. Madi, se mwen k ap mennen w li ti bebe. Vandredi, se mwen k ap mennen w. Epi, m p ap just mennen w non. M ap rete e m ap chita bò kote w. Pa gen okenn moun k ap chita bò kote w. Se mwen k ap chita bò kote w kounye a. Oh Bondye, reponn priyè mwen.